M sonje se yon kanmarad ki pran André Michel pòs machan, ki wè l tèlman entelijan, pran men li mennen l bay Kaplim pou fè Kaplim peye lekòl pou li. Kaplim fè edikasyon André Michel, peye lekòl pou li, paske manman n a papa l pa t ka peye lekòl, lage André Michel kòm kokorat nan lari. Jovenel Moïse avan l prezidan, se te yon kòmèsan òm dafè. Se Jovenel Moïse ki kreye sa yo rele Chambre de commerce du Grand Nord. Jovenel Moïse te sekretè chanm de komès Gran Nò. Lè nèg sa yo, lè Reynold Deep vini, yo vin devan sekretè, devan sekretè, pran nòt. Chita, men Jovenel Moïse mete yo chita pran nòt. Jovenel Moïse reyisi vi l avan l vin kandida a la prezidans. Alòske André Michel, Kaplim rekipere André Michel, li fè André Michel sa l ye a. Jodi a olye André Michel ta di li pran Kaplim kòm modèl, kòm referans, paske mwen Kaplim se modèl mwen, se yon referans Kaplim ye pou mwen. Kounye a André Michel ap di se Reynold Deep ki zanmi l. Alòske misye pa menm ka distenge ou ka gen de divèjans avèk Jovenel Moïse kòm nèg nwè parèy mwen, kòm tèt kana parèy mwen, nou ka toujou gen divèjans. Gen de kote nou gen dwa pa dakò. Men mwen menm avèk Reginald Boulos, Libanè, Siryen, mwen menm avèk Dimitri Vorbe, mwen menm avèk Reynold Deep, se de diferans ke nou gen. Nou gen de eka, nou gen de bagay ki pap janm mete nou ansanm. Dayè Reynold Deep, ke misye ap pale ke se zanmi n nan, Reginald Boulos misye pran pòz pral chita nan otèl El Rancho avèk li. Gon sèl fason pijon avèk poul byen. Sa André Michel pa konprann, lè pijon pa gen mayi nan fal li, li pa gen pwoblèm pou l plonje sot sou tèt fil haute tension kab la, pou l plonje nan nenpòt labou l al beke mayi. Men kou fal pijon fin plen mayi, li vole l al moute anlè ankò. Epi l mande poul ki rapò ki te gen ant li menm e poul. Konprann byen. Ou tande fè koukoukou sou tèt fil la. Koukou, ki rapò ki te gen ant mwen menm e ou menm? Ki rapò ki te gen ant mwen menm? Li te desann nan labou a pou l te vin manje mayi a. Ebyen, nèg boujwa, nèg oligachi libanè yo, lè yo estime enterè yo menase, yo pa gen pwoblèm pou y al fè alyans anndan a Babekyou, li pa gen pwoblèm fè alyans avèk Lanmò 100 jou, li pa gen pwoblèm pou fè alyans avèk Ti Lapli, paske se yon bagay l ap chèche, enterè l ki menase. Ebyen, nou menm, si n ap fè politik kòm nèg klas mwayèn k al lekòl, nou pa ka pa konnen ke gon diferans ant nou menm e nèg sa yo, e mwen menm Kaplim, Youri, eksetera, nou ka gen dè divèjans, nou ka pa wè bagay yo menm jan. Ebyen, m sezi pou m wè Ti André Michel met nan tèt li Reynold Deep se zanmi l, epi Jovenel Moïse se te, Reynold Deep se te patwon Jovenel Moïse, men li menm, li se, bon, li se zanmi l. Bon, ou wè Reynold Deep? Ou wè André Michel avoka? M ap fè sèman l p ap pran André Michel kòm avoka l. Non, nèg sa yo gen kategori, gen klas nèg ki pou avoka yo. Sa vle di se sitiyasyon politik. Yo te bezwen manje Jovenel, yo estime n pa gen anyen nan tèt nou, yo fè nou menm pran lari al manje Jovenel, fè wout pou yo. Ebyen mwen, yo pa ka fè m sa. E se sa k fè pandan tout lit mwen, 24 an konba, pa gen okenn ti vakabon koulè ki gen kòb, ki gen sesi, ki gen sela, ki ka pèmèt di. Dayè nou raple m, yon sèl fwa nan kad op batay 2004, nou te nan yon rapò avèk APèd. Lè m pran kout wòch Site Solèy, APèd di m moute Kanapevè pou y al pran. M di non APèd, m pa Site Solèy pou ou. Ou pa ka pèmèt ou voye m Kanapevè, Kanapevè pa pou mwen. Kanapevè w ap voye milat pa yo Kanapevè. Sitiyasyon pèmèt nou tout rankontre la, men nou pa pral menm kote. De fèt, yo pran 4, yo pran 20 tan. Men kont, men akò k ba yo, ki te fè yo pran 20 tan franchiz la. Men, tout lidè politik yo te siyen, men, wè li? Frape de parriicide. Yo tout te siyen. Se menm non. Nan, bon, avan m ba w sa, men, menm non an, wè. Jodi a pa, se pa sosyete sivil sektè demokratik, men sa, alepòk, se te Plateforme démocratique de la société civile et des partis politiques de l'opposition. Rezolisyon akò. Men. Chak sa yo siyen, yo jete. M pral montre w lòt la. 15, rezolisyon 15 desanm. Wè? Toujou akò. Yo pa janm vle prezidan ret sou pouvwa. 15 desanm 2015. Sa k pase? Yo pa ka fè yon mant nan eleksyon, men yo di w atravè tranzisyon, yo pral pran APN, yo pral pran sesi, yo pral pran sela. Ebyen, se poutèt sa, mwen di, 1, chak sa nou gen nan men nou, itilize l pou nou mande jistis, pou nou jwenn jistis, pou nou fè yo ba nou jistis. Tande byen wi. 1, pou nou mande jistis. 2, pou nou jwenn jistis. 3, yo pa vle ba nou, pou nou fè yo ba nou jistis pou Jovenel Moïse, paske avni chanjman peyi sa ke nou bezwen an pral soti atravè reprezay ki pral fèt pou peyi sa resi jwenn wout stabilite, pwogrè ak devlopman. Ok.